yo posede lèzòm mechan. Yo gen move kè, yo pa vle w avanse, yo mechan. Yo mechan, mechan, yo mechan. Move kè, move kè. Fout tchwèl! Yo sou moun twòp, yo sou moun twòp. Ay, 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 woy, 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 ay, kote l te ye, kote l te ye, kote l te ye? Wouch! Wi, li vini. Li vini. Ay fout! Mèd, fransè k ap pale. A, m pa tande bri ankò. Kòm li di li t ap vini, li genlè vini. Li genlè rive. Mèd, ay fout! Mouri. Ah, nou mouri. Kounye a Christy, m panse se kèk lòt moun yo ap chifoke anndan. Epoutan se ou menm, se jòf ou m t ap pran. M tande m ap vini, m ap di Christy kote w te ye Christy? Christy w ap tchwe mwen Christy. Mwen pran bòt la mwen menm. M vin pale avè l, m di granmoun nan ap mouri pou nou separe byen yo. O, m wè l ap chante m kanson pyese. Pwovèb la di, vlen tè, vlen fyanm, vlen kòk batay. Ha, sa yo pa piti non. Bon Maxon pou ta ban m pwoblèm, bon li lavil, se nan vye fanm li, li ye. Tounen kouri moto, kouri bekàn. M di pou nou separe byen yo. Bagay sa pou mete mwa misye Iran Irak. Wi. Afè bagay sa pou mete nou dozado. M pale avè l an amou. M ta pale devan konpè chifonnen, m pa pale devan l. Di sa pa mwen pale avè l. Oh non, oh granmoun nan pako mouri. Jan m wè granmoun sa la, l ap chape. Mwen, e kèk mabit sik la avèk yon 2 galon kleren m pral prepare pou li la. Bon granmoun nan dlo, bon l pa bwè dlo. Li pa manje. Bon vye ponyèt la, vye ponyèt la ale. Ah, monchè, ok. Tè sa yo, bon, tè bannann nan m p ap ba li l. Bon m wè gon tè la, m wè l gen nenpòt 4 pye mango l ka fè chabon, bon m p ap ba li l. M wè gon vye tè la, gon vye bwadchenn la, bon m p ap ba li l. Men, kounye a, mete pòt lan anndan. Mete pòt lan anndan. M konnen w ap pran pou bay malchwa w a. Met pòt lan anndan. Bon Christy, Christy, kounye a Christy, w ap tchwe m vre Christy. Kounye a mwen m la m ap woule atè ap kenbe devan m. Kounye a se jòf m t ap pran Christy. Christy. Men mami kote w ta prale? Se ou m ap chèche wi pitit mwen. Men nan sanble dife, chodyè m nan men m ap tann ou. Kote w te ye Christy? Kounye a la, se jòf ou m ap pran woule atè, pran kout pòt. Ou menm m ap pran jòf ou, m ap pran jòf pitit mwen. Christy, Christy, ban m kòb la, ban m kòb la non fanmi. Papi, kòb la pèdi nan men m. Ay fout! Sa vle di, kote w te ale a Christy, 17 pou rive kòb la pèdi. E pa anyen m ta fè non papi, se yon song nan radyo ti gason w k ap pase konsa, e pa mwen menm non. Kite, kite, l ap di m ap vini, m ap vini, se ay, ay, mizik wi. Ay, mizik sa k te gou konsa k ap fè m danse deyò a. Mizik la k te gou konsa. Christy ou genlè ap tchwe m vre Christy. Talè m ap pale avè w ou di w pa gen mennaj. Men kounye a m tande w ap vini, w ap vini, men w pèdi kòb mwen nan wout la. Kote w te ye a, distans pou rive kòb la pèdi. Kòb la pèdi papa. Avèk Christy w ap ban m kòb mwen. Pito w te rive an byen men w te met kòb la ban mwen. W ap ban m kòb la, talè w pral konnen. W ap ban m kòb la Christy. Bon si se pa li menm li pran, bon, li nan van. M ap depeyize l. Bon, si m depeyize l la, bon monchè, savann pou wa, bèf pou wa. Bon, Aksòn, nèg sa yo bay, e pa fè fanm, e pa koze tè. Si gon vye bannann ki bon la, m a voye yon de pat ba li. Men moun la bay yo. Bon, m bezwen konpè Alsiyis, fò m wè l. Chifonnen ankò fò m wè l. Men, m p ap esplike Chifonnen afè tè a non, papa. Paske nèg lespri yo ye. Li ka al jwe nan tèt Alsiyis. Li ka al ba l bon konsèy. Paske Alsiyis se yon vye egare li ye, sa m di l se sa. Lè m leve. M pral gade te gen yon vye ti bannann la mwen. Si l rèk, M a pote l bay granmoun nan. Menm dlo a l a bwè. Mesye. M pral fè Christie konnen kiyès ki chifone. Se wè w wè moun ou pa konnen. M pral fè w wè kiyès ki chifone. M pral fè w respekte granmoun. Grangou ap tchwe m wi. M tande wi m ap vini, m ap vini. M tande jòf kèk lòt moun. Men la e jòf pitit mwen m ap pran. M tande m ap vini. Wouch, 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 m ap vini. Men l pa janm rive. Epi tout te mize nan wout li te pot kòb la ban mwen. Christie ap tchwe m vre. De soufrans konsa m mouri. M mouri plat. Nan de soufrans konsa. Pa gen moun k ap ret nan mwen non. M fini. M mouri. De soufrans konsa. Wè Christie. M di Bondye mèsi. Kote w te ale a w vini an byen. Men kounye a Christie ou gen de chwa. Se swa w ban m kòb la oswa m fout ou 15 kout frèt. Enben papi kòb la pèdi, ou kote m pral jwenn li pou m ba ou l mwen? Enben pa gen pwoblèm Christie, e de chwa l te ye ou fè youn. Enben papi kote m pral pran kote nou? Kanpe kò w, kanpe kò w, kanpe kò w, kanpe kò w. Se ou w vin an byen, men kòb la pa ta ban mwen. Kanpe, kanpe kò w, kanpe kò w, kanpe kò w, kanpe kò w Christie, kanpe kò w Christie, kanpe kò w. Kanpe kò w, kanpe kò w, kanpe kò w, kanpe kò w, kanpe. Rantre anndan, rantre anndan. Anndan pou, anndan, fout fèmen w anndan kounye a. W a soti ankò menm. Fout fèmen w anndan. M tande, m ap vini, m ap vini. Men m panse omwen m ta rive an byen. Bondye mennen l vini ban mwen. Men, kot kòb la? Kounye a m fèmen w anndan. Pou sa pa fè menm ti kri yo t ap bay lobo a. Sa e pa menm dlo a k ap tonbe, Christie m fèmen w anndan. Kounye a grangou nan bouda m, lòt soufrans nan bouda m, m gen doub pwoblèm. M mouri de fwa. Cheri, ou konnen ou vrèman nan sans mwen. Tout bon, papi. Paske jodi a se yon gran plezi pou mwen, pou m fè prezantasyon lakay ou. Bon, m santi m vrèman fyè. Bon, m kwè papa m ap vini talè, byen ke konnen papa m. M santi sa tou, m wè non la bèl. Men m wè l poko vini. L ap vini. Ou pale a nèg la fò, m pale avè l pou l konprann mwen, li moute sou mwen. Se kounye a wi, ti frè pa respekte gran frè. Oh, fim nan kòmanse, sa ya swiv la? Papa, sa se mennaj mwen, bon, m te jis vle prezante w li, se sa sèl se mennaj mwen. Mennaj ou? Wi, papa. Oh, anben pitit gason m. Fon ti chita la, fon ti chita la, m pral fon pale. Non, ou mèt fon ti chita la, m pral fon ti prezante m. E pa tout bagay m pa vle pou konnen, tande. Wi, papa. Ok, pitit gason m, pitit gason m mèt vini. M ap vini, wi. Dakò. L ap vini kounye a, on minit. Papa, byen pale avè l, wi. Oh, pitit mwen, m p ap mal pale avè l. Wi, papi. Anben, pitit mwen, an nou pale non. Wi, papa. Paske, non pa m se Falèz. Bon, non pa m se Malfwa 100 fwa. Ok. Wi, sa e non granmoun mwen ba mwen. Bon, m te kwaze avèk Dayou, e ke m te vrèman renmen l anpil. Bon, m te pran dispozisyon m, se pou m vin fè prezantasyon lakay li, paske m pa t deside fè yon bagay nan lari. E m panse se youn nan de rezon, jodi a wè, se mwen ki vin prezante tèt mwen. M panse ou pa bezwen etone difèt ke m pa vin avèk paran m, men m panse se premye pa a mwen oblije fè l pou kont mwen, m panse yon pwochèn fwa m ka vin avèk paran m. Anben pitit gason m, m reprezante tout paran w. Ou tande? Anben w la a, ou pa pral lakay ou ankò. Ou tande? Nan ki sans? Kòman? M panse m fèk vini, m panse poko gon yon relasyon pwofon. Bon. M ka toujou al lakay mwen, aprè sa, m ka toujou retounen daprè jan relasyon an ye. Depi w ap antre, w pa wè sa kay sa make? Antre pa soti. Kòman, nan ki sans? Bon, antre pa soti. Bon, talè, ou pral wè, tande, ou pral konnen. Ale, salòp. M pral leve w nan simityè a, tande. Kounye a m pral dèyè w. M pral dèyè w. Anmwe! Oh, pitit fi. Papi. Ah, monchè, yon ti nèg byen prezantab, wi. E vre? Respekte moun, wi. E sa k fè m renmen l, wi. Oh! Kote li, papa? Monchè, ras papa w konn chwazi. Wi, papa. Misye al nan twalèt la, l ap vini. Ah, ok. Ok? Wi. Met de chèz la, tande? Wi. Paske l ap vini la. Byen pale avè l, tande? Wi, papa. Anben, ok, m ap antre la, m pral fè yon ti kouche, tande? Wi. Ok. Dakò. Mezanmi, m byen kontan. Kounye a sot nan jaden, kounye a yo plen pousyè. Nan tan lontan la, lapli t ap tonbe, jaden yo pa t konn gen pousyè konsa. Men kounye a la, depi w antre nan jaden an, yo plen pousyè. Sandal nan men w, wòch vle manje l. Mwen m fout kenbe l nan men mwen menm. pitit lave pye m e m p ap mete w. M pral piye atè. Ala moun sa ki ap pale konsa. Ton chifonnen, epa w ap lave pye w? Gen la, kòman w ye? Anfòm wi. Monchè, se yon bagay m vin esplike w la menn. Pandan m sot lavil la menn, m pase anlè a, m rive lakay la, m pa wè pòt la, yo di m se nan men w li ye. Jis m pase kote w la pou m konnen kisa k pase, kòman w fè pran pòt la. Sa vle di ou te nan konbinezon an? Konbinezon kisa? Konbinezon m ap vini an. W ap vini kisa? Anben, etan m ap pase, m voye Christie achte pou mwen. Kounye a m ap pase, m tande se m ap vini. Ki Christie sa? Pitit mwen an, pitit mwen an. Kounye a lè m te m ap vini, m ap vini, mwen m ap pran yon ti bagay tou mwen menm, ou konnen kòmsi. Non, ou pa bezwen fatige w. Sa vle di misye, mwen m te gen pou m vini jodi a la, li di m ap vini. Ou konprann? Se pa anyen non. E pa Jerry k ap vini an non, Christie k ap vini an. Sa l te genyen? Mwen m pa konnen, kòmsi m pa konn kote l te ye. M tande m ap vini, m ap vini. E lè m gade, m kanpe dèyè pòt la, m te wè yon kout pòt pran m nan tèt bòw. Kòman kout pòt la te gen zòn anndan? Mwen se Christie k soti avèk Jerry. Mwen menm lwa e kraze m, mande Bondye ban mwen yon kase kou. M p ap sèmante. Men mwen tout tan m pa fè Jerry vini, menm jan m te fè Christie vini an, ou p ap ka jwenn pòt la. Kòman w ap fè l vini an? Jerry se timoun lakay mwen ye. Mwen k soti la vle mwen kap vini. Mwen m pat kite misye tap pati ou di wap fèl vini. Kibò kibò lap vini an? Enben kot Christie te vini an se la l pral vini tou. Kòman? Ay menm nan wout la menm 50 dola Christie jete. Tèlman wout la fatige. Kòman 50 dola la? Wout la fatige l fè m tande map vini, map vini. Ay map vini, map vini mwen menm m pran kout pòt kòmsi m mouri 2 fwa. M pran kout pòt epi pran jòf pitit mwen. Kòman jòf la? Sa w ta fè anba pòt la tou? Non mwen, mwen fò m enjoy mwen tou. Men kanmenm fè m jwenn pòt la, fò kreye yon fason pou m jwenn pòt la, paske pòt la se ladan l pou m antre, pou m fèmen, pou m dòmi. Ou pa gen E m tou fatige la. Ou pa gen pwoblèm. Jerry ap vini menm jan Christie vini an. Kòman l ap fè vini? Aprè sa w jwenn pòt ou. Jerry pa t pati, Jerry pa t pati se ou menm, ou menm ki konnen avè l. Ebyen Christie pa t pati tou non. Christie pa t pati. Men kreye yon fason pou ban m pòt la m ale, paske se ladan l pou m dòmi. Men m pa gen pwoblèm tou non. Fè yon fason pou fè Jerry vin jwenn mwen, m fè l vini ou jwenn pòt la. Jerry ap vini. Nèg la pat pati, e ti frè m li ye mwen k kite l lakay la e mwen k ap vini, li di m ap vini. Christie pat pati tou. Mezanmi, tann dat papa m di Falèz ap vin la m pa janm wè l. Falèz genlè ale. Oh. Epi granpa malad, m pa ka rete non Jezi. Pito m ale. Lè l vini l p ap wè m. Fò m al wè granpa. Pa, m ap vini wi, m pral wè granpa. Ton chifonnen mwen m pa konn sa wap di a mwen m pa konn se ton chifonnen tou chifonnen an mwen m pa konn sa wap di a mwen m bezwen jwenn pòt la pou m ale. Pa gen pwoblèm. Mwen menm tou m bezwen jwenn Jerry m fè Jerry vini. Kòman wap fèl fè vini an? Bon m pa konnen. Menm jan Christie vini an konsa lap vini. Misye pat pati, kòman lap fè vini? E la li rete wi. Nan wout la tou l pèdi 50 dola tèlman wout la fatige l. Non mwen m pa gen pwoblèm pou m ba w 50 dola men pòt la fè m jwenn li. Non pa gen pwoblèm. Fè m jwenn li. Mwen wap ban m 50 dola e map jwenn Jerry m fè Jerry vini. Non ou pa bezwen fè l vini ankò, misye pat pati. Sèlman map ba w 50 dola pou banm pou banm pòt la pou m ale. Men lwa kraze m. M nève. M nève m pral pran yon gwòg. Lwa kraze w. Si w se pa fò w vini nan pa Sa sa m te gen avè w? M pa gen anyen avè w. Bon e tou chifonnen, e vè vwazen m ou ye, ban m pran yon gwòg avè w. Pou moutre w m pa gen anyen. A toutou. Non, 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 non. Sa w gen avè m la? M pap tande w. M pa gen pwoblèm. Men kòb la, fò w fè m jwenn pòt la. Mwen m pa gen pwoblèm tou. Mèsi pou 50 dola. Mèsi anpil. Nan wout la l te pèdi w jwenn li. Men M pa jwenn li nan wout non. E kòb sa se kòb pou m te peye machin pou m te retounen. M jis ba w li. Ebyen kounya m ap tann Jerry pou m fè Jerry vini apre sa. Kòman w pral fè l vini? Bon l pat pati w ap fè l vini. Men Christie pat pati tou non. An men yo toulede pat pati, yo rete la. Men pa gen pwoblèm. Christie li menm Christie m ap vini. Ay m ap vini. Kounya m pral fè Jerry kriye tou. Ou pa panse se Jerry te anndan w ou di konsa l ap fè l vini, l ap fè l vini, ay l ap vini non. Gen dwa se yon plim poul li t ap pase nan zòrèy li tou wi. Ah monchè men kit se plim poul, plim tòt, nou tout mouri. M bezwen Jerry pou m fè Jerry vini. Fò Jerry ka vini. Ah men tifi la kòman l ap fè vini tou? Li te gentan rive wi. Li te gentan rive? Sa k di w Jerry te gentan rive tou? Ah mwen m pral fè l vini. Bon nou tout radòt sa yo, Jerry te lakay la li pat pati, kanmenm ke yon fwa si w banm pòt la m ba w 50 dola banm pòt mwen pou m ale. Ebyen mèsi anpil. Ou banm 50 dola k te pèdi nan wout la. Kounya m rete Jerry pou m fè Jerry vini w ap jwenn pòt la. M mouri. Ou mouri? Ay kraze w ou mouri. Kòman m mouri a? Mwen m te nan afè moun tou? Ay fout mèrd kounya w fè pye m fwa. M te nan afè moun tou gad yon granmoun mesye. Gad mouda granmoun nan. Ah ou mouri. Oh oh. Yo frè, sa gen frè? Frè m, sa gen? Anfòm men. Yo men, talè m sot pase anba la men, m wè Chifonnen men. Yo men, Chifonnen ap esplike yon seri de bagay ke m pa ka konprann. Ou konprann? Li di pou m bay 50 dola, vre vre m ba l 50 dola, m tande ki te pèdi nan men pitit li. Kon m di pou l ban m pòt la, li di non, li p ap ka ban m pòt la, fò deplase al kote li menm pou l fè w vini. Nan ki fason menn? Pou m al kote Chifonnen an? Yeah. M pa prale non frè m. Yo frè, ou konn ou dezòd anpil menn. E pa dezòd frè, se te ou menm. Ou dezòd monchè, ou dezòd monchè. Ou ta fè l anba kafe a menn, ou konnen chanm sa se chanm pou m kouche menn. Frè, gade, se yon moun li ye, yon bèl timoun konsa m gen nan men m pou anba kafe pou m al fè l bagay. Yo, ou pa janm desann lavil pou wè bèl timoun menn. Oh! Ah monchè, ou pa renmen m vre frè m. Ou bay pwoblèm wi frè. Bèl timoun sa m gen nan men m. Kon la menm bezwen antre anndan la, kabann mwen, m gen anndan tout vye bagay mwen anndan nèl, kon fè tifi a vin chifonnen l anndan menn. Ah frè, anben ok frè, m pap, sa pap fèt ankò. Li pap fèt ankò? Wap toujou fèl wi frè. Frè m, antouka, m pap ka al kot chifonnen an non. Men frè, m pa gen anyen m ka di pou ou la non men wè jis wap pral deplase kot chifonnen menn pou vin avè pòt la pou mwen. Wi frè, tèt ou cho, sa m pral fè, sa pou chifonnen fè m pou m al kote l la? Bòs mwen, m pa ka fè anyen pou ou, wap pral pou fè l vin, pou l fè w vini pou w ka vin avè pòt la pou mwen menn. Kòman pou l fè m vini an? E pou l fè w vini, konn a kòman m pral fè dòmi anndan yon kay san pòt menn. Ah monchè frè, ou pa ka pale avè m konsa frè. Antouka menn degaje w frè m paske bay mwen nan kay la m pap ka kite l konsa frè. Nan frè talè frè. Mwen m pap ka al kot chifonnen non mwen menm. Pati pati. Mezanmi oh. M pa konn sa pou m fè pou pè a. M fè ti soup, m fè ti bouyon. Hey! Mezanmi Dayou. Pase ti sèvyèt nan figi papa w pitit pase m pa konn sa pou m fè ankò. Tout sa m bay anyen pa mache. Wi tati. Lopital pou ale avèk granpa. Genlè e sa m ap fè wi. Bagay la pa bon menm non de jou an jou m wè. De jou an jou tati granpa ap vin pi mal. Bondye konn tout bagay. Kounya la se konpè Alsis m ap tann vin la pase m pa ka konprann figi maladi a. Chak jou maladi a vin pi mal. Konn al lopital ak granpa, granpa pa bon menm. M wè sa wi pitit. Tati, si nou kite granmoun nan mouri la, y ap pale nou mal anpil wi. Fò nou al lopital ak granmoun nan wi paske konn moun nan bouk sa yo pa jwe ak bouch yo. Ha, mwen m pap dakò l non. Fò al lopital ak granmoun nan. Ebyen pitit mwen, se Alsiyis m ap tann vin la wi paske m wè figi maladi a chanje l ap chanje de jou an jou, m pa konn sa pou m fè, m pa konn si pou m moute, m pa konn si pou m desann. E maladi ap chanje figi nan men m. Alsiyis m ap tann vini pitit mwen. Fò li vini paske mwen m kòmanse pè paske tèt la cho de tanzantan la fò m oblije ap mouye sa pou m met sou tèt li paske m pa ka konprann. Bon se pat ou k te la pitit mwen m pat peri, kò m deja pa bon deja. Ebyen granmoun nan e pou nou l ye, m pa ka lage l non. Bondye k konnen. Pwoblèm. E pa dat non Alsiyis al nan jaden, m voye chache sou chache wi, li pa janm vini. Ah men l okipe. Mezanmi oh kot timoun nan m voye dèyè Alsiyis la men granmoun nan ap chanje figi nan menm detanzantan la wi. Kman sa ye cheri? Oh oh Depi maten granmoun nan pa bon menm non. Kòman w ye ti nègè? Nou la wi. Pa Pita wè. Gade yon radòt mesye. Mwen pase moman yo la. Kò a pa bon menm non. Kò a pa bon menm. Jan ou voye dèyè m anba lontan. M rive anba, m jwenn ti towo bèf la an tòti. Epi lè fini, manman kabrit la fè 2 pitit la. M pa konnen si se dèyè lòt ti kabrit ti bouk la pati. M chache ti bouk la men ze oze a. M pa ka jwenn ti bouk la. Se sa k fè m potko ka vini la. Granmoun nan pa bon, granmoun nan pa bon. Lopital wi n ap oblije ale la. Lopital wi. Nou poko ka kouri al lopital konsa, se pa mwen menm sèlman. Mason genlè poko janm konnen si se pa malad nan yon eta konsa. Depi lòt jou yon maladi, yon maladi ap chanje bòs ou chanje bòs ou granmoun nan. Mason te chita anba lavil la, ni l pa moute, ni l pa vini pou l konn sa k ap pase. Malfra se tann l ap tann pou granmoun nan tonbe. Antoulèka, m gon bagay m ap pale a granmoun nan la. Ban m yon 2 minit. Anben oke. Anben oke, talè m ap vini. Ou genlè pa fè menm yon dlo sèl la. Li pa pran anyen, e sa k fè m di w bagay la chanje nèt nan men m la. Li chanje nèt. Li pa pran anyen menm. Vant granmoun nan pòp. Vant granmoun nan pòp. Malfra se tann l ap tann pou granmoun nan tonbe. Li menm a t ap vin la, l tande sa m ap di a. Antoulèka, fò ti souke kò nou, ou kite maladi a pote w ale nèt. Ay, pandan se tan m ap plenyen, mwen. M kòmanse tande granmoun pa anyen tou. Enben, koulye a la pa. Kenbe w. Anben kounye a la, se malad ou malad. Gen kèk atik, fò n kòmanse kite pou nou pran lòt atik. Sèl, sa vle di, lè m di w n ap kite atik pou nou pran atik, gen bagay ou gen, ay ou gen menm bèt ou bay moun gade ke nou pa konnen. Kòman sa ye menm? Pitan, ou pa bezwen tchwe tèt ou non. Paske, m te gentan regle tout bagay nèt. Tout bagay byen. M pa ka chita. Ede m koupe, ede m koupe. M pa ka chita. Si w di tout bagay gentan regle. Yayay. Anben pè a, jan m ap gade w la la, w ap fè yon kout tounen lopital la ankò kouman? Gade, m di w pitan m, bon, ou pa rele Mason? Se tann ni Malfra ni Mason ap tann ou mouri wi. A pa wè sèl mwen gen kòm pitit. Menm lekòl ou pa t mete m. Mason fini nèt. Antoulèka nèg an, m gon ti bout kabrit ki lage, m poko konn kote l ye nan wouze a. Moun yo gentan kòmanse ap rele kenbe bèt nan plante bwa, antoulèka m nan jaden nèg. M nan jaden. Gade, wè kote dlo a rive, mwen m bezwen nan m pa ka jwenn. Kòmsi yo gentan koupe dlo a nan wout. Paske dlo a ap rive anba. Gad yon jaden, ou santi sa jwenn dlo. Mwen, apa dlo a pou rive anba la, l pa ka rive. Pou rive anba la, l pa ka rive. Sa jwenn dlo. Wè. Men, gen dlo, dlo a rive la. Kòmsi mwen, m pa ka rive sou mwen. M ta fout fè yo mechanste, m fout bouche dlo a wi. M ta fè yo mechanste, m bouche l tou. Men m p ap fè sa. Bib la di pa rann mal pou mal. Pa rann mal pou mal. M p ap fè mal. M ap kontinye ale. M ta fout nèg. M p ap fè sa. Gade, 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 pwa sa jwenn dlo. Li jwenn dlo. Kòmsi mwen menm dlo a pa ka rive sou mwen. M ap redi travay, m pa ka jwenn dlo pou m wouze. Yo ap chèche m, yo ap chèche m. Gad kote m manke mouri la. Si m kite tou chifonnen wè m la mele wi. Sot nan bagay, sot fè pran jòf pitit mwen. Kounye a se dlo a yo kanpe nan ou. Di mwen si m ka deplase kote m ye a la. Si misye gentan pa wè m, m p ap kite l wè m ankò non. Kouri al lakay mwen papa. Kounya li di li vin nan jaden. Kounya m ale, m tounen, m poko janm wè 3 sis nan jaden. Kòmsi l ap ban m koube lang. Kòmsi mwen se vòlè m ap vòlè, l ap ban m koube lang. Pa gen pwoblèm, mwen kòm mwen m gen kouraj pou m travay, m ap kontinye travay. Se wòl visye sa ye, sa se granmoun visye li ye. On jaden ou pran pòz ou vini e ou pa vini vre. Men sa alò ou wè sa te gen travay. Kòmsi se yon kòb l ap fè sou mwen. L ap fè kòb sou mwen. L ap fè kòb sou mwen. Mwen e travay m vin travay mwen m ap travay mwen. Chifonnen sa w ouvè je w di a m tande tande. Sa w t ap ouvè bèk ou di a m tande. Se de ou m t ap pale la. E nou de ak pou fè jaden yo. Se nou de ak pou fè jaden an. Kòmsi m gentan se jan m wè a m wè kout ti kwa sa yo. Sa vle di m gen randevou avan chifonnen pou m vin ede nou jaden. M vin nan jaden an la dòmi menm pran m. Feblès fè dòmi pran m nan jaden. Ou pa janm vini. Fò w al lakay vye bòlè. Fò w pase pou konn ki moun ki sòti anvan pou vin nan jaden an. Monchè konpè a di se kò a k pa bon, kò a k pa bon. Kounye a lè m leve, m te konn al wè bèt yo, m sot nan jaden an. M te pase nan rivyè a, m te lave pye m, se kò a k pa bon. Lè yon nèg pran pòz li alèz avè w. Lè nèg la pran pòz li, lè l nan jaden l ap travay avè w. Madanm ou pot manje ba ou. Pran pòz l ap manje, l ap bwè avè w. Non, fon ti be, fon ti be, fon ti be. Se kache pou kache pou wè. Se kache pou kache yon kote pou nèg la pa konn si w la pou wè kòman nèg sa ap radote de ou. Wi, e pa manti. Gon pòsyon moun, se sa yo fè. E pale moun mal. Mwen, on moun, on moun. Apa m pa mande pou ou. On moun ta gen malè di m chifonnen pale mal dèyè do. Se tou nòmal pou m ta fè diskisyon dèyè do chifonnen. Pou m di chifonnen pa pale mal dèyè do. Bon, sa si se nou menm ki ouvè jaden an. Aprè m vin la, se pou ou m mande. Kòmanse tchake. Malfra dèyè a, malfra vini. Mwen menm m ap kòmanse sanble pay sa yo pou m mouri. Ata se te nan jaden an. Aprè m vin la, se pou ou m ap mande avan m travay. Si m pa t wè la, m pa t ap travay non. Anben nèg pa, antoulèka nèg pa mwen, se nou k pou fè l. Se nou k pou fè l, pa gen moun k ap vin fè l pou nou. Latè pa bay, men fò n travay. Gade yon ti bannann. Bannann nan gentan mouri plat. Lajou l plat. Lapli tonbe koulye a. Monchè, lontan, lontan, lè te gen, lè lapli t ap tonbe souvan. Lè w parèt la, se pou bannann mi ap tonbe atè. Gèp yo nan tout fèy bannann, tèlman gen bannann. Defwa, w plis radote tanke w travay. Ou plis radote tanke w travay. Mwen sou nenpòt 15 kout pikò, mwen sou nenpòt 6 radòt. Ou pa vin ak boutèy la, tou chifonnen. Boutèy la te nan men m, kounya m mache tonbe, l tonbe. Sa gen? Sa gen? Woy! Granmoun nan tonbe. Granmoun nan tonbe, ou pa leve l? Ou vin nan jaden an la, w ap pale granmoun nan tonbe? Ki tonbe sa, Altis? Ki tonbe sa? Ki tonbe pou granmoun nan tonbe? Tande, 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 tande. Men pa kòmè, men pa kòmè. Pou granmoun sa al kite moute bwa. Ki bwa sa? Ki bwa sa? Gade mache, al leve granmoun nan met chita ankò tande. Ki chita sa, Altis? Granmoun nan se mouri l mouri wi. Konsène lèzòm mechan. Yo gen move kè, yo pa vle w avanse, yo mechan.